Bonjou, bonswa tout moun, nou menm ki t ap tann randevou Brezil oubyen pwogram Brezil la lanse, enben se avè w m vin pale, m vin pote enfòmasyon nesesè pou ou, poukisa l poko lage, sa k pase, èske se fè yo p ap fè l ankò, eksetera. Zanmi, ret branche, paske videyo sa a, li enpòtan pou ou anpil. Ok, n ap kòmanse. Kòm nou te di l deja, gouvènman Lula a mete sou pye yon pwogram ki pral ede plis moun rantre fanmi yo Brezil. Men, li te deja di nou nan lè moun ki te pase nan patisipe nan reyinyon yo kapab di sa. Li te deja di nou, akoz yon gran demand ke yo genyen, e sit la tou ki pa t ko prepare pou sa, yo te di sit la an konstriksyon, kidonk yo gen dwa pa lanse nan lè yo te di l la. Paske pèsòn moun pa ka akize polis federal pou di ke li te di l ap fè l tèl dat, li te dwe fè l, li ban n manti, eksetera. Non, nan reyinyon an, yo te deja avize nou sa. Men malerezman, se pa tout moun ki te swiv reyinyon an ki bay detay la, e se pa tout moun ki te swiv reyinyon an tou ki te konprann sa k t ap di a. Bon, eskize m si m di l konsa, men m panse se yon reyalite. E nan moman la, kisa yo di nou? Se ta kontinye ap prepare, nou menm kontinye ranje dokiman nou, ranje dosye nou mete la. Papye ke n panse n ka manke, chache yo mete la. Sa ke nou genyen tou konsève yo pi byen. Epi tann yo lanse pou n kapab pran l. Gen anpil moun k ap mande m e yo di m wi, moun ki pa gen fanmi Brezil kapab mennen moun vin Brezil sou pwogram sa. Mezanmi, yo di non ankò. Non e non. Se fanmi sèlman w ka rantre nan pwogram nan. Si yon moun pa fanmi w, chache yon lòt tip de pwogram pou w rantre. Men pwogram sa pa pou fanmi. Apre sa gen yon lòt gwoup moun ki t ap mande m, èske si yo gon, kòman m te ka di sa, si yo gen yon bofrè, eksetera. Si w ap antre yon bofrè w, mwen menm m t ap konseye w, fòk ou antre l ansanm avèk sè w la. Pa egzanp, si pa gen anyen ki pwouve relasyon ant ou menm avèk lòt moun nan, moun nan pa fanmi w ankò. Sa vle di, se swa gen ak de nesans, ak maryaj moun yo, ki gon lyezon ansanm, epi ak dokiman sa ou ka sèvi pou antre fanmi mari sè w, fanmi madan frè w. Ou konprann? Paske nou pa ka annik ap envante bagay yo tou. Fòk nou konnen se dokiman ki pwouve kèlkeswa relasyon ki genyen. Men ou menm tou, pou di yon moun se mari mari w, se swa w gon ak konkibinaj oubyen ou gen yon ak maryaj. Ou pa ka di nan bouch konsa ke entèl se madanm mwen. Non, sa pa egziste. Tout moun ki vle patisipe ansanm avè nou nan pwogram nan, ki vle nou ede yo, nou kreye yon gwoup WhatsApp pou sa, n ap ede anpil moun. Sitou pou moun ki aje plis ke 50 an, ou p ap peye yon goud pou nou ede w fè pwosesis la. Jenn gason, jenn fanm ki vle antre yon fanmi yo, n ap touche taks pou frè patisipasyon nou pou nou ba w yon sèvis. Men, jan nou te di l deja, pwogram nan gratis pou w fè l pou kont ou. Men l pa gratis pou yon moun fè l pou ou. Tankou nan ki sans mwen di sa? Si w vle m fè pwogram nan pou ou, se nòmal ou ka di, a, monchè, m ap travay, ebyen, mwen merite yon patisipasyon. Se nan sans sa nou di l, paske nou gen kèk moun di non, nou pa ka fè pwogram nan pou moun pou lajan, paske yo di gratis. Men non, frè pa m, li gratis pou fè l pou kont ou. Men l pa gratis, gouvènman tou pa t voye w al pase pa lòt moun pou fè l pou ou. Se ou menm ki santi w bezwen yon èd ou fè sa. Fò nou aprann respekte sèvis moun. Byenke anpil Ayisyen nan Brezil konn fè kèk moun mal, yo konn fè moun tò. Men nou pa ka gade sou sa pou n pa panse pa janm gen bon moun. Pa gon moun ki sen, men gen moun ki vle rann nou sèvis. E moun nan, mezanmi, l ap rann nou sèvis la, si w ka peye l, peye l sèvis li. Moun nan pa dwe abize w, li pa dwe pran yon bagay ki twò egzajere. Men si l mande w frè sèvis li, si w santi l p ap bon pou ou, pa patisipe ansanm avè l, pran l yon lòt kote. Men si w vle fè l, pa plenyen. Oubyen tou, nou menm k ap kòmante, si w pa ka di byen, pa di mal. Lè w wè yon moun nan bon direksyon, aprann felisite l, aprann ankouraje l. Pa kanpe nan bòd kritik la sèlman. Se te ti mesaj sa n te pote pou nou. Pran ti pasyans, rete tann. Poko gen kenn dekrè ki, e pa dekrè non, poko gen kenn sit ki ouvri. Kèk moun mwen gentan ap moutre kòman sit la ye sou entènèt la. Sa fè mal. Konsa tou, e kòmsi mwen gen kèk moun ki menm gentan ap di moun yo, men fòk nou fè kont, fòk nou fè sesi sela. Calma, calma. Paske poko gen anyen ki lanse. Tann, depi gen yon nouvote, m ap pote pou nou. Babay tout moun, abòne avè nou nan yon lòt videyo. Mèsi.